Salut et bienvenue sou chanèl Infostar la. Jodi a mwen pote yon nouvo videyo pou nou, kote mwen vin eksplike nou istwa 7 moun ki ale lopital e ki fè operasyon pou yo te ka chanje kò yo e ki parèt trè biza. Pa ezite bay videyo a yon like si w deja apresye ide a, e si w pase sou chanèl la pou la premye fwa, m ap envite w abòne avè l e aktive klòch notifikasyon sou tout, e YouTube ap toujou avize w a chak fwa yon nouvo videyo poste sou chanèl la. Nimewo 1, Jordan James Parker. Misye se yon jèn britanik, li se yon pasyone de jèn atis amerikèn sa ki rele Kim Kardashian. Tout rèv misye se sanble avèk Kim Kardashian. Pou li te ka fè rèv sa tounen yon reyalite, li te deside ale lopital e li t al sibi yon premye operasyon ki te koute li anviwon 150 000 dola ameriken. Malerezman pou li, operasyon an pa t sòti pafè, kounya men avèk kisa misye sanble. Nimewo 2, Yang Miyoki. Depi nan nesans li, li te yon bèl tifi, men a 28 an, li te gen foli pou li gen yon pi bèl po, li te deside ale lopital pou li te ka fè yon doktè enjekte silikòn nan kò li pou li. Aprè operasyon sa, doktè ki te fè l operasyon an di l li p ap ka fè lòt operasyon ankò. Men Yang Miyoki pa t satisfè de operasyon an, li te deside li menm enjekte silikòn pou kont li. Malgre sa, sa pa t janm bay yon bon rezilta. Yon jou, li te deside fè eksperyans avèk lwil yo fè manje a, kounya, men avèk kisa li sanble. Nimewo 3, Renee Tyler se yon dansez ameriken. Nan ane 2012 la, li te deside amelyore aparans fizik li. Malerezman pou li, operasyon an te mal fèt akoz li te gen yon gwo maladi e yo te remake silikòn nan ap chita yon sèl kote nan kò li ki se nan dèyè li. Nan menm ane 2012 sa, li te deside poste yon videyo pou li moutre ki dega silikòn nan te fè nan kò li. Daprè doktè yo, li p ap ka fè lòt operasyon paske li ka riske mouri. Renee Tyler te deside viv konsa, men kèk ane pli ta, Renee Tyler te mouri. Nimewo 4, Jocelyn Wildenstein. Se te yon bèl dam ki te gen yon relasyon avèk yon mesye, men relasyon sa te arive kraze. Jocelyn pa t wè sa pou li fè pou li te ka fè nèg la retounen, li te deside ale lopital pou li te ka fè yon operasyon pou li te ka gen yon resanblans avèk yon lyon, paske mari l la se te lyon ki te animal prefere li. Malgre tout sakrifis sa yo, nèg la te still pa t renmen li. Nimewo 5, Justin Jellica. Depi a 15 an, rèv li se te pou l resanble avèk yon poupe. Nan moman m ap pale a, misye genyen 40 an. Li deja sibi 190 operasyon. Dènye operasyon li te al fè, se pou li te ka retire yon venn ki te devan tèt li. E sa tou te make rann li avèg. Nimewo 6, Monique Allen. Nan jèn aj li, li te yon gason, men li te toujou reve yon fi. Li te arive chanje sèks li vrèman, depi apre sa, li pa janm satisfè de jan kò li vin ye a. Li deja sibi plis ke 200 operasyon pou li te ka gen yon kò ki pi bèl, e li deja depanse 100 000 ewo. Nimewo 7, Princilla Caputo. Tout rèv makomè sa se te vini yon top modèl. Li te deside enjekte silikòn nan bouch li, li tèlman mete silikòn nan bouch li, de po bouch li vini pa egal avèk lòt. Mwen pa fè videyo sa pou mwen pwovoke okenn moun e pou mwen fè okenn moun chanje ide. Si toutfwa yon moun te gen ide fè yon operasyon pou li chanje yon bagay nan kò li, mwen sèlman fè videyo sa pou mwen moutre kèk moun ki deja jwenn rezilta nan sa yo t ap chache a. E si sa p ap deranje w, pataje videyo sa ak kèk zanmi w pou w te ka vin dekouvri chanèl sa. Mèsi ak ou menm ki te gade videyo a jiska lafen, konnen w trè espesyal pou chanèl la. Pou mwen menm, se toujou yon plezi pou mwen te pote videyo sa pou ou, ki te pale sou 7 moun ki te ale lopital ki pou te chanje yon bagay nan kò yo. Babay tout moun, n ap tande m nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa.